De nombreux citoyens haïtiens sont préoccupés par l'incapacité du système sanitaire haïtien à répondre aux urgences. L'historien Michel Soukar révèle que le Centre ambulancier national, CAN, en dépit de pressants appels, n'a pas récupéré mardi un citoyen qui présentait des signes et symptômes du Covid-19. L'homme était visiblement malade, mais il est reparti dans les rues de Pétionville après plus d'une heure d'attente, a-t-il expliqué. Alarmé par cette situation, monsieur Soukar a estimé que l'absence de matériels appropriés pourrait dissuader les techniciens du CAN à porter secours aux victimes. Les personnels de plusieurs hôpitaux ont annoncé qu'ils ne seront pas impliqués dans la prise en charge de malades du Covid-19. Outre des matériels appropriés, les médecins et infirmières réclament un ajustement de salaire afin de répondre à la cherté de la vie. Suivez les explications de Michel Soukar, joint au téléphone par Métropole. Efektivman, yè aprèmidi, nan lokal Signal FM nan, la rue Louverture, Pétionville, il était peut-être dans les 3 heures d'après-midi, yo vin di nou ke gon moun ki desann sou yon motosiklèt, li gon mask nan figi l, li pa bon ditou, e li di ke li gen kowonaviris, ke l sòti nan lopital Mirebalais a, ke yo pa resevwa l, e ke pa konsekan misye devan pòt la, misye di, misye vin rele anmwe. Epi lè nou fè sa, nou sòti, men a distans kanmenm, trè bòn distans. Misye pale, misye fè anpil efò, ou wè se yon nèg k ap soufri, epi nou rele Sant Anbilansye Nasyonal la, epi nou esplike yo, men ka a, men gon moun ki devan an, eksetera. Moun nan di ke li panse ke se kowonaviris ke l genyen, e nou wè efektivman ke misye pa sanble l bon ditou, misye apèn ka kanpe, misye ap trennen kò l sou tout machin ki nan paking nan. Ou konprann? Misye ap kenbe bò lestomak li etou. Epi sant la mande nou ki non misye, ki laj li, ki nimewo telefòn li, ki sentom ke nou wè l genyen, èske l ap touse. Rive yon lè, aprè près d'une heure de temps nan telefòn nan avèk sant la, m oblije di yo, tande, èske se nou k doktè a? Oubyen èske se nou ki pou mennen n ba ou? Esplike nou byen. Nou pale menm avèk 3 moun wo plase ladan l. Jamè deplase, jiskaske mesye a trennen kò l, li pran lari pou li, m pa konn jiskaprezan ki bò l fè. Kounye a la, lè yo mande m nimewo telefòn nèg la, se de lwen n ap di misye, ou wè machin sa a, ou wè l gen pousyè sou vit la? Eseye ekri nimewo a nan pousyè a pou nou ka li l. Ce qui péniblement li reyisi fè. Aprè 1 heure de temps pase, ou wè m ba w tou le 4 temwen sa yo, pa janm gen okenn mouvman k fèt jiskaske moun nan ale. M te di premyèman, et je m'y attendais, gon pwoblèm de materyèl, 1, pou ke moun yo gen pwoteksyon pou tèt yo pou yo travay tou. Dezyèmman, moun yo pè. Moun yo pè tou. Paske moun yo fò yo sove tèt yo. Yo gen madanm, yo gen mari, yo gen pitit, yo gen zanmi, yo gen fanmi. Si moun nan pa ekipe jan pou l ekipe a, paske mezanmi, nou tout n ap gade rezo sosyo, nou wè nan peyi ki òganize, moun k ap trete moun ki sispèk oubyen ki gen kowonaviris, ki jan yo ekipe? Se pa sou yon senp mask ke w vini avèk yon ti bagay ou pwente sou fwon moun nan. Non. M ap gade yè Vladimir Poutine, prezidan, ki pral vizite yon lopital Moskou kote y entène moun ki gen kowonaviris. Y abiye misye tankou tout lòt medsen, tankou medsen, tankou enfimyè, tankou kosmonòt. Moun k ap travay nan sant anbilans la, moun k ap travay kòm enfimyè nan lopital piblik ou prive isi yo, èske yo gen sa? E moun yo konnen ke yo pa gen. Alò, nan konvèsasyon ke nou fè avèk doktè Marie-Lise Rouzier a, li konseye nou kanmenm de konsomasyon pou nou kapab ranfòse sistèm nan. Li di, chak 2 jou, pran yon jelil lwil fwad mori avèk yon demi kiyere poud moringa. Manje anpil kreson, anpil legim vè, anpil nannan kokoye, tou sa k gen vitamin C. Lè n ap kuit manje, met anpil kannèl, anpil jiwòf, konsome anpil sitwon, anpil zoranj, anpil chadèk, pa jete po yo, fè te a po yo, Pran te jenjanm nou tou, rèd, pran te ten, te bazilik, te tibonm, te ekaliptis, te lang chat, eksetera.